Aswè a, e nou te avè w nan Maswife 2. Jodi an ou vin fè yon guest appearance. Pale nou de kisa w konnen de travay Fednaelle François. Anfèt, premye fwa m wè Fednaelle, se sou rezo sosyo kote m wè tout moun yon bon jou, tout moun ap pale de Fednaelle, de fim li te konn fè lè l te Sendomeng, eksetera. E lè l envite m, lè l rele manadjè m pou m te ka vin kòm yon guest appearance, m di, oh, poukwa pa, paske l toujou sipòte tout sa m ap fè. Mwen depi w sipòte m, m ap ba w love la back, donk se youn nan prensipal rezon m la, paske antanke yon jèn k ap fè yon bèl travay, m panse ke li enpòtan pou chak fanm nan endistri a, nan nenpòt domèn ou ye, pou youn sipòte lòt. Antanke chantez e moun ki renmen mizik, nou pa vrèman tande w ap pale de lòt bagay apa de foutbòl, moun yo ap yenyen wi. E pale nou de apresyasyon w pou sinema, èske se yon bagay ke w renmen anpil? Men wi, anpil, paske m fè yon fim, nan yon fim ki rele Pral Dans, donk m panse ke teyat se premye bagay ke m te konn fè lè m.